You see here? Look at this, Jerry. This is how you wash your hands. Then you put a little bit on it. No, no, just watch this. You put this on, okay? And then you wash it very, very clean. Okay? Jerry, watch this. You see? Look at this. I go like this, then I go up like that. Okay? And then you go here, and here, then you wash your thumbs, and then you go, exactly. That's how we wash the hands, okay? Every time you come and you eat, you wash your hands very thoroughly, and you wash it 20 seconds minimum. But make sure to wash the back of your paws and your fingers like this. There you are. Now we can go, Jerry, watch this. Now we go and we go and we wash it off. Exactly. And everyone should do that. Everyone should wash their hands at least 20 seconds and do it as many times as possible. I wash my hands a minimum of 50 times a day. Anything that I do, I wash my hands over and over and over again to be safe myself and for everyone else. Now we're talking, you see, Jerry, now we have clean hands. And now, you see, when I touch you, you're not gonna get the virus. Yeah. See, that's how we do it. Exactly. There you are. Ou konprann? Konsa. Lave men w. Jan Arnold fè l la e pa bon. Li te kòmanse l byen wi, men apre l mal fini l. Ou pa ka fin lave men w, apre w siye men w, apre w al manyen yon chen, epi w di w ap pwoteje tèt ou ak mikwòb, e pa vre. Arnold, mesaj ou a bèl, men l pa joli. Ou konprann? M konnen w se yon gran aktè, ou popilè, anpil moun ap apresye jès la, men jès la pa bèl. Se konsa l ka joli? Wè, kòmsa. Kòmsa. Arnold, se vre, ou di moun lave men yo detanzantan. Ou fin lave men w, ou siye men w ak yon sèvyèt, w al manyen yon chen, epi w di w ap ba moun mesaj, li pa bèl. M konnen se yon aktè w ye, gen moun ki p ap di anyen, men m pa renmen jès la. Ebyen, Arnold, m refè l pou ou tande. Ou kite men w chèche konsa. Ok Arnold. Ou fin lave men w, w al manyen yon chyen k ap drive nan tout salon kay la. Pye w soti nan lari, pye pitit ou, madanm ou soti nan lari e lòt moun tou vini anndan kay la, chen ap mache. Ou pa konn ki mikwòb li pran.